M vle peyi a konnen poukisa prezans nou te manifeste nan fineray Jovenel Moïse. Sa vle di, lè m ta pral nan fineray la Pierre Renel Bob Cyr, Guy Ducel, m te reflechi 5 bagay. Lidè Pitit Desalin nan Moïse Jean Charles pa t neglije menm yon segond pou l mete koze deyò. Hum! Lidè a eksplike pou ki rezon egzak ki fè l te prezan nan antèman an e kisa vrèman te rive. E tou, li pwofite mete yon pakèt lòt sekrè deyò, yon pakèt bagay ou konnen trè byen k ap brile la nan sosyete a. Des sujets classés, des dossiers extrêmement sensibles. M vle peyi a konnen poukisa prezans nou te manifeste nan fineray Jovenel Moïse. Nou menm nan Pitit Desalin, nou toujou di, opozisyon politik pa vle di hèn, rayisans. Opozisyon politik, li fèt pou denonse, egzije, konbat nan kad lalwa, se yon gwo konba. Nan sans sa a, entèkolèktif, tout deriv k ap kraze yo, fò nou kanpe anfas nenpòt ki moun. Se sa k mete nou nan opozisyon. M te toujou di, avèk pwobite, nan lèt m te toujou voye bay Jovenel Moïse yo, m te di l ranmase pye l. M te di si l pa ranmase pye l, depi 2017 wi, m di men sa k pral rive. Anpil lòt moun ki t ap pouswiv lòt enterè te di metòd m ap itilize yo pa twò bon paske m pa ale radikal. M te konprann poukisa. Se paske m t ap regle bagay ke yo pa te dakò, alòske nou menm, nou pa te dakò avèk Jovenel Moïse, nou pa te dakò avèk konpòtman l, men se pou nou konprann yon bagay, enterè peyi an se li ki te prime pou nou. Jovenel mouri nan kondisyon sa a, jan l mouri an, mezanmi, se grav. Menm lè yon moun ou te gen pwoblèm avèk Jovenel Moïse, m pako ka asèpte, sitou mwen menm Moïse Jean Charles, pa rapò orijin mwen, pou m te dakò jan yo tiye Jovenel Moïse la. M gen dwa gen pwoblèm fason l ap dirije peyi an. Mwen se peyizan Milo. Gran paran lakay nou, grandèt nan tout kat kwen peyi an, yo toujou aprann mwen, si w wè ou gen lanmò, ou gen maladi, vwazinaj pa pwoche w, sa se yon jès ki lèd. Nan sans sa a, pitit Desalin te kwè li te nesesè pou li te prezante senpati li fizikman a madanm Jovenel Moïse, pitit li, avèk tout fanmi li. E nou wè kòman popilasyon ayisyèn nan apresye sa. M sot tande Bob t ap fè yon kòmantè toutalè la. Se vre, 80 pousan se vre Bob. Men, nou se lagoch. Lagoch p ap fè pou politik pou nou rayi moun. Lagoch, nou gen konpòtman pa nou. Nou pa bezwen poze vye ak sa yo. Ak sa ou sot ap pale la a Bob, se ladwat ki fè l. Lè pou yo rezoud yon pwoblèm, pou yo chache popilarite, yo fè tout kalite bagay, alòske nou menm lagoch, nou pa bezwen di moun tout kalite bagay mal, men nou menm nou kenbe yon liy avèk prensip. Sa vle di, lè m ta pral nan fineray la Pierre Renel Bob Cyr, Guy Ducel, m te reflechi 5 bagay. M te di, woy, kòman madanm Jovenel Moïse ak pitit li pral resevwa m? 2, m te di, kisa gran piblik lan pral di? 3, m te di, politik pa ka fè m rayi moun. 4, advèsè m, advèsè politik mwen, pa lènmi m. E m te di tou, sa se yon ak byenseyans pou sosyete an. Se yon mesaj m vle voye ba peyi an, ba sosyete an pou montre yo politik lan gen limit li. Politik lan gon konpòteman pou genyen. E se sa nou te fè. E lè n te rive egzakteman anndan kote yo t ap òganize fineray la nan lakou papa Jovenel Moïse, m te wè ki. menm moun ki te konn anfas nou te ban nou. Sa vle di, popilasyon ayisyèn nan renmen sa ki bon. Se nou menm moun politik yo, nan konpòteman nou, nou fè politik la tounen on vye bagay. E jodi an Bob, Pierre Dieuseul oubyen Pierre Renel, si moun ki nan politik yo te gen, te konprann politik la menm jan avèk nou, pa bliye mwen menm m fòme nan yon peyi sosyalis, sa vle di konpòtman nou genyen, si tout moun nan politik yo te dakò avèk nou, peyi an pa t ap rive nan nivo l ye la jodi a. Li sèlman ka manifeste nan lanmò, men l pa ka manifeste nan vivan. Piske nan vivan, Jovenel Moïse la, ke n ap pale jodi an la, gen anpil moun ki te swete ke nou chita ansanm, wè, aktè yo chita ansanm, paske peyi a te rive nan yon faz kote li te, sitiyasyon te dejenere, men nou pa t janm dakò chita, rankontre l. Si m konnen Jovenel Moïse p ap tande m, si m konnen Jovenel Moïse pa mèt tèt li, se sa pou nou konnen wi. Anpil fwa, ou wè sa k gen nan klas politik lan, se yon kesyon de patwon. Oke? Lè gen patwon, aktè politik yo vin pa mèt tèt yo. Jovenel Moïse pa te mèt tèt li. Jovenel Moïse se yon ti esklav yo pran, epi yo mete l anfas Moïse Jean Charles nan epòk eleksyon yo. Yo prete non Jovenel Moïse pou y al pran pouvwa, pou kontinye kenbe pouvwa, e tout sa ou tande ki t ap fèt yo, se pa pou chanjman peyi a non, se pou lajan, se pou zam, se pou dwòg, se pou kesyon enfliyans. Jodi a mwen menm Moïse Jean Charles, lè mwen menm m t ap denonse 17 fo pa de Jovenel Moïse, m te fè l piblik. E konsèy nou yo te ale dwat dirèkteman vè Jovenel Moïse. Sepandan, lè w konnen aktè a pa mèt tèt li, ou pa bezwen al tire tèt chita avè l, paske gon dikte y ap bay, ou wè sa yo fè, yo fin itilize misye, apre yo detwi l. E yo pa tiye Jovenel Moïse nenpòt kòman non, tankou se yon vye chyen, tankou se yon esklav, tankou se yon poul. M pa konn si w konprann. Sa vle di, se pa Jovenel Moïse ki te vrè aktè lan, gwo patwon yo, e tout moun konnen yo, yo pa ta pral bay Jovenel Moïse okazyon, menm si w te di Jovenel Moïse yon bagay, sa yo vle an, ou pral di Jovenel Moïse retire monopòl, li te ka retire l, ou pral di Jovenel Moïse men sa pou l fè, li t ap ka fè l, paske gen de men ki te kache, e men sa yo, yo te pou bon kou. M kwè Bob, Pierre Renel e Guy Decel nou konnen, 3 premye gouvènman Jovenel Moïse yo, se sèl minis agrikilti Jovenel Moïse te mete kòm minis nan gouvènman l yo wi. On nèg prezidan, l ap plenyen pou yo pran 2 minis pou li nan gouvènman an. M pa konn si w konprann. Kisa w ta pral di avèk Jovenel Moïse? M pa konn si w konprann. Sa vle di, se vre, pase, politik pa vle, advèsè politik nou pa vle di lènmi nou, nou kòm on sitwayen, kèlkanswa pri nou te peye, m te gen dwa ale nan fineray la, m resevwa, m resevwa, m resevwa chòk. M te ka ale nan fineray la, sa te pase mal pou nou. Men nou menm, nou te di kèlkanswa rezon an, nou te dwe poze ak senbolik sa a, ak politik sa a. Sou kesyon, sou kesyon. E tande non, e senatè, moun k ap pran fo pretèks e pou jistifye absans yo a, se des excuses inexcusables. Le pourquoi? Pou kalte tenten m konn moun sa yo fè, salopri m konn moun sa yo fè pou yo jwi de privilèj bò kote Jovenel Moïse. Epi jodi a Jovenel Moïse mouri, se yon dènye kout je n ap ba li, epi pou n pa ka fè sakrifis sa a pou n al Okap pou n al asiste l, alò yo panse moun pral asepte sa a nan men yo? Pou jan nou rich, pou jan nou fè bè nou, siman se nou, fè se nou, tout lòt bagay kontrebann se nou, dwàn yo se nou. Sa vle di nou rich, se de richisim nou ye, sou do Jovenel, sou do pèp la, dizon, paske se pa t kòb Jovenel ki te pran ap bay moun sa yo. Alòske pou n al brave yon ti kawotchou k ap boule pou nou al nan antèman Jovenel, nou vin avèk dè eskiz, nou vin ak dè pretèks. Moun sa yo pa santi yo jennen, e Moïse Jean Charles. Bon, ou gen rezon. Sa yo se pretèks ke yo ye. M ap di w byen, konn gen sitiyasyon ki pi konplike konsa, swa premye minis oubyen minis oubyen anpil lòt moun ki bò kote Jovenel Moïse, m wè yo konn egzakteman. Men mwen menm, kòm yo menm se sitwayen yo ye, Yo gen fason pa yo fè politik. M pa pral entèprete sa ak yo poze yo lè yo pa patisipe nan fineray Jovenel Moïse. Men mwen menm, kòm yon lidè de goch, se sa wi politik lan. Politik la gen moman difisil, fò w pran l. Mwen menm, kèlkanswa sa k t ap di, kèlkanswa sa k t ap rive, m pa, nou pa t ka pa poze ak sa a. Mwen m kwè peyi a apresye sa, e s on siyal tou m te bezwen voye bay etranje pou nou di, se vre se politik ki mal ann Ayiti, men tout moun yo pa menm nan kesyon politik lan. Nou, nou gen liy pa nou, nou gen fason pa nou nou konprann politik lan, e nou panse politik lan fò l fèt yon lòt fason ann Ayiti. Men fò m di peyi an tou, nou tout ki nan radyo an, sa k ap fèt Pòtoprens lan, ou ka toujou bay tout non, sof politik. Ou ka bay tout non w vle, men pa rele l politik. Oke? M ta swete peyi an pran nòt de sa m di la a. Èske ou menm kòm pitit Okap, pitit Nò lan pa jwe an favè w, sa ki fè prezans ou pa t poze pwoblèm? Non. Mwen di nou maten an, ban m di nou yon bagay maten an. Lè w wè m se yon òm politik, w ap pote yon diskou. Si w wè gen de kote w pa ka ale, ebyen rapid fò w repanse tèt ou, poukisa m ap pote yon diskou se pou pèp, poukisa m ap pote yon diskou se pou chanjman peyi an, poukisa m ap pote yon diskou se pou n defann entegrite, diyite, souverènte, otodetèminasyon peyi an, poukisa m ap pote yon diskou se kòman m ka retire moun ki nan mizè yo, ki jodi an pa ka manje, pa ka viv tankou moun, epi pou m pa ka ale on kote. Se tankou m t ale Pon Wouj, m wè gen moun ki pale mal. Mwen menm Moïse Jean Charles, kèlkanswa kote nan peyi an, kèlkanswa kote evènman an, m ap prezan. Sa se konpòteman m, se konpòteman m anvè pèp. M pa konn si w konprann. M pa pran politik la kòm on bagay m fin fè tout sa ki mal epi m vin kache l. M pa fè sa mwen menm. M pran politik la kòm yon batay pou chanjman. Sa vle di, ou gen rezon, ou di, ou poze m kesyon lan, men m ap di peyi an, se konpòteman w, se fason w ap fè politik lan, se jan popilasyon an wè w. Ou ka nenpòt ki kote fineray la t ap fèt, mwen m ta prale. Paske mwen menm, m gon fason m konprann politik lan. Ebyen jodi an, m te ka di ou, moun k ap pran pretèks ki di yo pa pral nan, yo pa ale nan fineray, m pa wè premye minis Jovenel Moïse yo non. Gen de zanmi Jovenel Moïse ki okipe yo pale, men gen de. Wi, sa vre, sa a prete a dè dout, e dè dout trè pwofon. Pandan w ap di sa, mwen menm, mwen di w ke m konnen gon konseye prezidan an ki rive Okap, otèl li ta pral desann nan di yo anile rezèvasyon an. Donk li oblije retounen Pòtoprens. Paske yo te krenn pou ke moun pa t vin boule otèl la. Men moun ki gen volonte yo te la depi avan, depi avan antèman, depi nan vèy la, yo nan otèl depi nan samdi. Non men èske se pa, èske sa pa dwe atire atansyon pèsonn moun? Menas ki te peze sou tèt moun. Ou pral nan yon zòn ou pa metrize, ou pa gen sosyoloji zòn nan, ou pa fin konprann zòn nan, sa vle di li mande fò w la depi lavèy pou w gen kontwòl, pou gen kouri kote w prale. Depi te gen volonte gen moun. Mèt la, tande non, tande non mon frè, tande, pa vin chèche eskiz pou moun yo. Ou wè moun ki te vle al nan antèman Jovenel Moïse, an fonksyon de sa Jovenel Moïse te reprezante pou yo, an fonksyon de sa yo ye a lèd de Jovenel Moïse, depi jedi yo gentan chèche otèl yo, yo gen kontwòl vil la, y ap bwè ti bagay yo, y ap fè yon ti mache pou yo tann antèman an vandredi. Sa vle di ou pa sezi sa m di a. Pandan yo Pòtoprens, yo wè dife ap pran Okap, pou kraponnen moun, yo pran machin yo vini, li koz dife, yo pa ka travèse, yo tounen tout sou blòf. Ou mèt vanse wi. Mòy, apa Mòy te la, apa Mòy ale, apa Pote la te la. E Pòtoprens Mòy abite wi mèt la. Kòman sa? E Jakmèl, e Jakmèl w ap viv? Kote, moun ki kote Moïse? Se moun Kap Ayisyen, se moun Okap li ye. Cesse de parler comme un politicien, mon frère. Tankou kisa w ap pale ou menm? Écoute, mon frère. Tankou kisa w ap pale ou menm? Est-ce qu'on peut demander à un élève de sixième de définir pour vous les grandes théories d'Albert Einstein? Sa sa vle di? C'est des excuses inexcusables. Sa sa vle di? On moun ki gen koneksyon Jovenel Moïse. Ann kite entèvyou a. Ann kite entèvyou a. M ap di w yon bagay. Gen de pwoksimite moun gen ak Jovenel Moïse. Pou yo pa ta nan vil Okap pou wè kot madanm nan ye, salye kèk moun, frè Jovenel, etsetera. Moun sa yo pa t nan vil la depi nan jedi. Ebyen nan vandredi maten, tou swe tou bouke, gwo solèy, e lè a pral nan antèman. Apa w te di w prale men w pa ale? Bon, kounye a se pòt pawòl mwen. Ebyen vwala, ou te di w prale ou pa ale. Ou fè pwosè entansyon. Avèk Galine nou nan do, ou te di w prale ou pa ale. Entansyon mwen, ou rann vèdik ou. Sa sa vle di? Jan Lido di w. Ou te di w prale ou pa ale. Senatè Moïse Jean Charles, ann kite sa. Pou chèche opinyon w nan mwen. Ann kite sa zanmi, ann ale. Y ap jwenn ou nan mwen. Wi, senatè Moïse Jean Charles, ann kontinye. Senatè Harry Paul. Ann pran Matisan. Ou wè jan Matisan grav la a? Anpil moun di yo p ap pase. Kite moun nan gen randevou nan anbasad amerikèn pou wè si li p ap pase. M pa konn, m pran sa kòm egzanp. Oke? Sa vle di mwen menm, mwen menm, m pa pral entèprete moun ki pa te patisipe nan fineray Jovenel Moïse. Men, nou pran nòt, sè ke s on ak de byenseyans pou sosyete an, nou menm k ap fè politik, mwen menm, kèlkeswa rezon an, kèlkeswa depateman, nou kwè fòk politik lan fèt yon lòt fason nan peyi a. Gen yon bagay ke m vle pale maten an tou, jodi an, Pierre Renel, Bob C, Guy Dyesel, m t ap tande dosye madanm Kòk la. Pèp ayisyen. Pierre Renel ap poze yon kesyon avan nou rive sou sa. Alò, ou di ke se konpòtman w, jan w fè politik ki fasilite ke w rantre Okap. E m panse sitiyasyon Okap la, li te patikilye, men akote de Okap, lòt kote nan peyi a, pa t vrèman gen tansyon sa, men ou menm, ou oblije genyen ajan sekirite, ou gen polisye k ap ba w sekirite. Donk, si se te sa l te ye vre, poukisa ou gen sekirite sa yo avèk ou pou tout kote ou prale, Moïse Jean Charles? Mèsi. M vle w note pou mwen, m vin nan Radyo Karayib prèske 100 fwa. M te majistra, m te senatè, fò w temwaye sa, m gen sekirite ki akonpaye m apati de 14 jiyè mwa sa a. M fè tout vi m, nou pa janm nan kesyon sekirite, e w ap wè tout kote m ale, m pa janm gen sekirite, sepandan, yo drese yon rapò, yo ban mwen l, yo di m men sitiyasyon kòman l prezante, yo di m konsa. Yo, senatè. Ou di yo. Non, non, ou di yo. Kiyès ki drese rapò a? Lapolis nasyonal drese yon rapò e avèk anpil ekspè yo montre nou, yo ban nou tout enfòmasyon yo, paske nou t ap mande anpil enfòmasyon. Yo ban nou yon seri de ka ke m wè ki pase vre nan vi m, ke m pa t konprann. E yo di pou rezon sa yo, lapolis la pou pwoteje vi, an menm tan pou kapab pwoteje byen moun tou, e yo di y ap sekirize nou. Mwen menm m te panse se t on bagay ki nòmal. An fonksyon de sa, nou te di se pa yo ki pou idantifye ki polisye y ap ban nou, e se nou menm ki idantifye ki polisye nou kwè ki te kapab akonpaye nou. Nou fè anpil polisye konfyans nan peyi an, dayè anpil polisye nan peyi an sipòte nou, men nou te deside chwazi yon gwoup polisye pou fè sa a. Se pa paske nou menm nou pè, men pa prensip ke nou menm, pa rapò anpil kote, anpil pwoblèm ki gen la jodi an, yo ban nou anpil, anpil done, E nou dakò prensip la. Sepandan, Pierre Renel, ou te wè m t ale Pon Wouj, ou konn wè m ale Vilaj de Dye, m ale, m ale, m ale, m ale Tibwa, nou ale Gran Ravin, n ale toupatou, m ale Gonayiv, ou wè m ale Gonayiv, m ale toupatou, m nan tout kote nan peyi an. Si w wè m pote yon diskou, gen kote m pa ka ale nan peyi an, konnen gen yon pwoblèm. M swete w konprann. Sa vle di nou menm, nou se pitit Desalin, nou pa genyen oken kote nou pa ka ale nan peyi an. Èk dosye madam Kòk la, Moïse Jean Charles. Mèsi anpil. Yon krim ki fèt konsa, san pa gen lòt viktim, pa gen bavure, moun k ap reflechi ka konprann te gen enplikasyon entèn, te gen enplikasyon ekstèn, te gen enplikasyon zanmi, te gen enplikasyon sitou pouvwa tèt kale an Jovenel Moïse ap dirije a. Nan sitiyasyon sa, fòk nou gade la dilijans dè detay. Sa vle di kisa? Fòk nou gade avèk gwo linèt sa k pase a. Mezanmi, gen manipilatè, si yo santi dwèt verite ap lonje sou yo, yo kapab chèche anpil bouk emisè, paske fòk yo defann tèt yo. Tande byen peyi a, tande byen Radyo Karayib, tout moun ki enplike nan krim nan dwe jije wi. Fòk ankèt la fèt san fòs kote. M pa pral antre nan konsiderasyon jiridik yo non Radyo Karayib, Radyo Karayib, tèks de lwa, kòd penal, kòd enstriksyon kriminèl, jiris yo ak avoka yo ap eklere antèn popilasyon an deja, dayè mwen ap defann sa byen. M gen yon sèl kesyon wi Radyo Karayib, m poko gen repons pou li men m ap poze l kanmenm. Kòman 2 moun swadizan yo chak bezwen prezidan pwovizwa? M vle pale de madam Kòk avèk Doktè Salan. Tande byen wi peyi an. Toulède antre tèt bese nan menm konplo an. Epi oke, menm asayan yo, mesye nou lèd wi, menm asayan yo, yo t ap travay pou 2 moun ki vle prezidan. Konprann byen wi, ni madam Kòk, ni doktè Salon, yo toulède vle prezidan pwovizwa. Oke, oubyen si yo pa vle, moun ap site non yo kòm moun ki vle prezidan pwovizwa. Epi pou toulède te gen menm patwon, pou toulède te rekrite menm gwoup asayan. Mesye nou lèd wi. Moun k ap fè sa yo jodi a, se pou nou reflechi, èske toulède moun sa yo te ka rekrite menm asayan? Mwen menm ke m panse, ki moun k ap tire fisèl sa a, n ap mande a dcpj menm ankèt lan, menn ankèt lan san fòs kote. Serenite dwe antre nan ankèt la. Mwen menm m panse fò peyi an fè lojik sa a, èske jodi an vrè koupab yo se pa yo k ap eseye fè sa? Èske yo p ap itilize aparèy leta yo, lajistis ayisyèn, dcpj, paske m pa kwè 2 moun ki vle prezidan pwovizwa te ka itilize menm mèsenè. Èske se èske te gen mèsenè vre? Paske m pa ka konprann pou yon nèg ki rele Jovenel Moïse, pèp ayisyen an peye chèf sekirite an, pèp ayisyen an peye chèf sekirite palè nasyonal lan pou sekirize Jovenel Moïse. Yo peye ajan sekirite yo. Kòman fè moun sa yo pa ka di kòman bagay la pase? Hein? Mwen m pa kwè n ap bezwen rele tout moun e al pran moun. Pèp ayisyen konprann byen sa k ap fèt la wi. Èske vrè koupab yo pa gen moun ki yo menm gwo ekspè k ap travay pou yo, pou yo kreye divèsyon otou de krim sa a? Jean Charles, ou pa krenn ke gen moun ki di ke ou ti jan panche, dayè Madam Coq se youn nan moun ke ou te toutan ap pwopoze kòm prezidan pwovizwa, lè n konn di n pral nan lakou kasasyon. E jodi an la, si dcpj, FBI y ap fè travay yo e ke genyen, dayè enfòmasyon ke m genyen, genyen youn nan kolonbyen yo ki te mennen nan kay sa a pou di se la te gen rankont ki fèt. Donk, èske senpleman paske yo tou de te bezwen prezidan, w ap pale de Doktè Sanon e Madam Coq, ka fè ke yo tèlman opoze jiskaske yo pa rive yon kote pou yo ta rive antann yo sou yon fè? Epi poukisa se lè yo rive sou Madan Coq, Moïse Jean Charles mete an dout ankèt la? Non, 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 m pa fè sa, m pa fè sa non. Se yon bagay ki pase nan semèn sa a, e m wè l pase jodi an avèk yè, m tande sa ap pale, avan yè m tande sa ap pale, e mwen menm, m poko te opine nan sans sa a, se yon fè nouvo ki vin parèt nan konjonkti lan. Opinyon pa m, se pa kondane sa ki fèt la. Tande byen wi! Kòman mwen menm m rele Moïse Jean Charles, m ka vin dirije peyi a yon jou, epi pou m kont lajistis k ap mennen yon ankèt? Sa t ap trè banal. Ou konprann Bob? M pa t ap fè sa. Men mwen menm m ap poze kesyon. M ap mande, se lojik m ap fè. Èske de moun ki vle prezidan pwovizwa a, oubyen gen moun ki vle yo prezidan pwovizwa a, èske yo te kapab rekrite yo toule de menm mèsenè? Non, non, senatè, ekoute, e n ap evite two atif, paske dosye sa li trè sansib, e paske komisè gouvènman an, mèt Bedford Claude, ki se chef de la poursuite, maître de l'action publique. Li gen dwa tande moun li estime ki enpòtan e nesesè. Ou te, le fait ke l tande on moun, sa pa vle di ke moun nan epengle. Le fait ke li mande pou mennen on moun ba li, se an fonksyon. Fò pa bliye ke kòm chef de la poursuite, li gen de done nan men l ke mwen menm avè w nou pa genyen pou n apresye. E nou pa ka apresye done l yo menm jan avèk li. Ou la, senatè? E komisè gouvènman gen pou devwa nan kad afè sa a, pou l tande tout anviwònman prezidan san distenksyon okenn, wi. E m panse l ap fè sa. Ann ale. Bobi ann ale. Bobi nou pale wi. Tande byen Bobi. Bobi an nou pale. Tande Bobi. Lè yo asasinen Jovenel Moïse, gen yon jounalis vedèt nan peyi an, yon gwo otorite nan Tèt Kale, ekri jounalis lan fè, li fè jounalis lan fè yon gwo erè. Li di jounalis lan, moun ki tiye Jovenel Moïse yo se Venezyelyen yo ye wi. M gentan konprann sa. Nan premye tan ou tande yo te di se Venezyelyen bon. Lè yo di sa, m gentan konnen sa k ap fèt. M gentan konprann sa k ap fèt. M di jounalis lan, kòman fè ou se yon gwo jounalis pou w fè yon erè konsa? Apre 3 jou li di m, men kòman yo bay enfòmasyon an. E yo endui l nan erè efektivman. Mwen menm, m gentan konprann sa. Jodi an Bob, m pa ka fache si yo envite nenpòt ki moun non. Men poukisa se alavèy oubyen menm jou an, Madam Coq gen pou t ale nan kou sipèryè dè kont, epi se menm jou a yo fè sa? Tout sa m ap poze kesyon, e pa di m di m kont non, m pa gen dwa sa. Sepandan, gon bagay m vle presize tou, lè m t ap pale, m pa te janm di nasyon an se Madam Coq yo vle pou m enpoze non, m pa di sa. M te di, pou moun ki ap tande m yo, Madam Coq jwenn anpil solidarite anndan peyi an, sa bon 1, men tou, Mecène se desandan Desalin, m te fè yon konsiderasyon pou chak. M te di Dabrezil, li menm kòm li te antre nan dosye fon Petro Caribe an, li te pran desizyon, li p ap ka vini nan je popilasyon an. Se konsa m t ap fè konsiderasyon yo. Men se pa di m te di pou yo pran entèl. Men m rive yon kote la, ou pa wè m di tout moun, m pa pral goumen pou m vini nan reyinyon pou m di men ki prezidan pou yo pran. M di popilasyon an, kòm tout enstitisyon leta yo kraze, laprezidans disparèt, Jovenel Moïse tonbe, Primati lan poko te gen premye minis. CSPJ depi 3 jiyè te gen pou renouvle l yo pa renouvle moun sa yo. Palman an disfonksyonèl. Pa gen chanm depite. On ti kras ki rete nan sena repiblik lan. M te di se sosyete sivil lan avèk tout antite ti kras ki rete nan leta yo pou yo chita ansanm pou chwazi yon premye minis avèk on prezidan. E m te di nou pitit Desalin, nou gen misyon sèlman pou nou konbat Claude Joseph, ke mwen entènasyonal la te vle kole nan gòj nou. Men m pa vin nan reyinyon, m te di tout desizyon yo pran, n ap apiye l. Se nan sans sa m te di l, m pa te gen on prezidan. Jodi an, krim sa ki pase an Bob, m pa kwè moun ka anpeche pou yo rele moun. Yo ka rele nenpòt ki moun. Men n ap fè yon seri de konsiderasyon, n ap poze kesyon. Sa vle di, se pa paske m opoze, Bob, men se paske m ap poze kesyon pou moun kapab ede nou konprann sa k ap fèt lan. M pa konn si ou fini avèk kesyon asasina a, paske nou ta prale nan kesyon fòmasyon gouvènman an. Genyen de moun yo di ki ta pwòch ou. Bon, mwen menm, pou m fini nèt ak kesyon pa m nan, m wè gon bann fuit an avan k ap fèt. Dayè, frè madanm nan sakrifye ankèt la depi jan l te avèk awogans yè sou radyo a. Sa vle di ke lè w gen bon dwa bò kote w, lè w gen rezon, ou pa bezwen pale fò. Gen anpil moun ki panse lè yo pale fò k ap ba yo rezon. On moun ki gen kòb nan peyi Dayiti jounen jodi a, m mande kòman l jwi kòb sa a finalman? Ou pa gen okenn kote ou ka ale an tèm de lwazi, ou pa ka mennen yon pitit ou k ap fete nan yon ba, nan yon restoran, ou pè pou yo pa kidnape w lè w ap sòti. Alò yon moun ki fè yon pakou jidisyè konsa, epi pou jodi a, l al enplike a yon sangwen tankou Emmanuel Sanon, yon fanfawon tankou Emmanuel Sanon, yon opòtinis tankou Emmanuel Sanon, yon rate tankou Emmanuel Sanon, yon enpostè tankou Emmanuel Sanon. Emmanuel Sanon n'est ni pasteur, ni médecin, mesye. Au moins il est un fanfaron. Moïse Jean Charles, ann ale. Ou pa konn chita a misye, ou poko rankontre a misye, ou pa konn misye? Kesyon poze yo, yo jis bon. Tande non. Pou m fini sou kesyon sa a, nou kwè ankèt k ap mennen yo, anpil fwa, gen de otorite, yo gen opinyon politik pa yo, yo gen patwon politik, sa vin fè sitiyasyon an vin frajil. Mwen m kwè, m ap di l maten an sou antèn Radyo Karayib, menm si nou menm te gen pwoblèm ki te egziste, fanmi Jovenel Moïse, nou pitit Desalin yo, m pa kwè gouvènman sa a kapab ba moun sa yo jistis. Lajistis sa ki la a, jan l ye la kounye a. Nou kwè, nou genyen nou menm, e nou vle ofri yo sa. Jistis lan, y ap jwenn li yon jou kanmenm. Pou m reponn kesyon an Guerrier Dieuseul, e koute, nou te di Guerrier Dieuseul nan mikwo ou menm, nou te di pèp ayisyen an, nou piti sèl n ap konbat Claude Joseph, paske m wè entènasyonal la te gentan adopte l pou l al fè eleksyon pou yo. M te di, opozisyon an degaje yo pou yo dote peyi an chwa yon premye minis avèk yon prezidan. Jovenel Moïse chwazi premye minis ki la a, Jovenel Moïse vin mouri, opozisyon an rechwazi l ankò. Sa vle di kisa? Nou vrèman etone jodi an, gen de moun k ap di gen moun ki moun pa nou nan gouvènman. Ban m presize l pou peyi an sou antèn Radyo Karayib. Gen de sèl yo di, sa m pral di la ou gen dwa verifye l, yo di minis jenès e spò lan se moun pa nou. Ò, nèg ki rele Jisten an se nèg pa Moyiz. Mezanmi, mande Jako, mande tout moun ki nan spò nan Radyo Karayib, èske yo pa konn tande Jisten pa nou an se yon Jisten ki rele Jisten Lwi? Li gen 22 zan, l ap òganize aktivite espòtiv ansanm avè m nan nò peyi an, nan koup nan koup ki rele Koup Moyiz Jan Chal. 22 zan, se vre nou toujou nan aktivite espòtiv. Li rele Jisten Lwi, men Jisten ki la a mezanmi, se pa Jisten pa m nan non, jan m tande lidè politik ap pale, nèg sa avèk Moyiz Jan Chal lontan. Men m konnen m pa konnen nèg sa ki kote l sòti. Jisten pa m nan rele Jisten Lwi. M te bezwen presize sa maten an. Dezyèmman, anbasadris ki Pari an, m tande yo di se pitit Moyiz Jan Chal. Bon, madanm nan gen 63 oubyen 62 zan, si m pa twonpe m. E tout moun konnen, m pa ta dwe fè sa, fò m site non. Tout moun konnen, se Lamòt ki te mete l anbasadris Pari. Se moun pa Lamòt. Rele Lamòt mande l, èske se pa depi sou Mateli madanm sa anbasadris Pari? Sa vle di, madanm nan gran pase m e kon fè yo di w se pitit Moyiz Jan Chal. Twazyèm moun, yo di w minis enteryè. Tande byen, premye minis lan, minis enteryè lan se zanmi l, se medsen l. Dayè, yo te nan sa n rele komisyon Sonapi ansanm. Yo te nan konsèy Sonapi ansanm. Yo te konn diskite antre yo. Lè Jean Berthe te tounen ann Ayiti 2014, men se li ki te rele Kitel. Lapin te rele Kitel, li te nan kabinè l. Jouthe te rele Kitel. Claude Joseph te rele Kitel, li te nan kabinè l. Jodi an, Kitel prèske pase nan tout gouvènman yo. Anpil minis toujou rele l. Men m pa ka konprann jodi an si mwen menm avèk Kitel konn di bonjou, pou l pral minis, epi pou m di paske m konn di bonjou, m pa ka fè sa. M pa gen dwa sa, pèp ayisyen. Mwen menm, m ap di yon bagay. M te di m p ap chita nan reyinyon non pou chwazi konseye premye minis. Mwen m te bay tèt mwen misyon sèlman pou m te konbat Claude Joseph. Sa vle di kisa? Menm sa yo te fè sou prezidan Privert pou yo te atake nou yo, lè yo te pran moun pa nou bay minis afè sosyal pou yo te kapab jistifye atak nou yo, kontre nou yo, ebyen yo vle fè sa ankò, Jodi an, ke moun ki anndan peyi an, ke moun ki alekstèryè peyi an, yo gon matirite politik, yo konprann bagay yo. M pa kwè jodi an moun bezwen atake nou. Se nan sans sa pou atake nou. Sitou Guerrier Dieuseul, gade ki tip de moun k ap atake nou. Anpil nan yo, se moun ki fin fè tout kalite bagay sal anndan peyi an, ki vin kache nan politik pou yo kache tèt yo ki vle la atake nou wi. Ou pap jwenn yon moun de byen, yon moun ou kwè ki kwè ki kwè nan peyi an fè sa non. Mwen menm, m vle peyi an, nou respekte Moïse Jean Charles. Menm jan sitwayen yo gen anpil apresyasyon pou nou, òm politik yo, s on moun enpòtan Moïse Jean Charles ye pou Ayiti. Nou enpòtan pou peyi an. M swete, menm jan swa prezidan lòt peyi, swa senp sitwayen lòt peyi, swa jèn lòt peyi e anpil moun nan dyaspora ki ayisyen, ki anndan peyi an gen amou pou nou, respekte nou, m swete nou menm tou moun politik yo, lè n ap fè m sa, menm jan nou te fè m sou Privè, se pa nou k pral pran pouvwa non, n ap toujou favorize menm sektè ki mete peyi an nan sitiyasyon l ye la jodi an. N ap detwi n! N ap detwi n! Se pa mwen n ap detwi, men nou vle detwi n pou nou kontinye favorize. Lè an rive sou nou pratikman, Senatè Moïse Jean Charles konkli pou nou. Oksidan anndan peyi an e ki lage peyi an nan sa l ye la jodi a. Mèsi senatè Moïse Jean Charles, zanmi oditè nou t ap fè ti pale, li pote de eklèsisman pou nou, petèt nou ka satisfè, nou ka pa fin satisfè nèt. Li esplike ke li pa nan fòmasyon nouvo kabinè ministeryèl lan, kontrèman avèk jan enfòmasyon yo ap fè kwè l lan. Li pote presizyon sou angajman l kòm sitwayen nan fineray chèf leta peyi a, Jovenel Moïse, nan dezyèm vil peyi a, Okap Ayisyen. Men, kisa k te fè premyè dam nan souri, ri, yon ri byen merite nan fineray lan, li pa pataje l avèk nou. Li pa vle moun al fè dega, al fè dezòd ak sa. Se sa, kote k gen granmoun, gen kay pay, timoun pa jwe ak dife. Senatè a mande yon minit. Wi, senatè Moïse Jean Charles. Mèsi, mèsi. Avan m ale, Premye minis ki la a pa gon chèk an blan nan men l. Tande byen premye minis. M ap pale avè w sou antèn radyo Karayib. Se moun opozisyon ki chwazi w avèk Jovenel Moïse. Tande byen m ap pale avè w. Ou genyen 1 pou di peyi an men sa w gen nan ajannda w. Kilè lajistis pral kòmanse libere prizonye politik yo? Paske pitit Desalin gen plizyè manm li ki yo menm ap kouche nan prizon. Dezyèmman, ou premye minis pwovizwa, man palan, ou pa ka fè gwo bagay, men gen de ti bagay ou ka kòmanse fè pou grangou k ap wonje peyi an. Twazyèmman, kisa w pral fè pou sekirite pou tout Ayisyen kapab evakye okipasyon yo? Aktivite yo pou dyaspora ka antre. Katriyèmman, kilè e kòman nou pral gen yon lòt CEP? Yon lòt CEP ki pou vini pou l rezoud yon seri de pwoblèm, kat dèmalòg, lis elektoral, machin elektoral lan, retire sant tabilasyon nan konsèy eleksyon pou enspire moun konfyans. Yon CEP ki gen tout tandans ladan pou rasire tout moun. Kilè? Kòman ou pral ede paran yo nan ouvèti lekòl sa a? Ouvriye yo nan kesyon salè minimòm nan ou ka poze yon ak. Polisye yo ki viktim de tout sòt. Anplwaye leta yo. E an gwo, kilè pwofesè yo ki gen revandikasyon yo, menm si w pa yon premye minis definitif, men gen de bagay ou ka koumanse fè toujou pou pwofesè lekòl yo. Epi dyaspora tou, ki bezwen voye afè yo an Ayiti, nou bare yo anwo, nou bare yo anba. Nou konnen byen, si nou bezwen bare moun ki pote zam nan machin oubyen nan kontenè yo, nou konn kisa pou nou fè. Nou pa bezwen kenbe desizyon sa ankò. Epi kilè n ap retire dola 50 lan, paske moun ki te mete dola 50 yo pa la ankò, kisa n ap fè pou n retire dola 50 lan? Mèsi Radio Caraïbes. Mèsi peyi an. Kòman? Paske m pa tande w mande pou l di kilè eleksyon. Li mande mete kanpe l. M di kilè yo pral pwopoze nasyon an yon CEP avèk plizyè tandans ladan l, ki gen plizyè tandans, ki enspire moun konfyans, e machin elektoral la tou kouman yo pral touche l, pou y al reyòganize lis elektoral lan, pwoblèm kat elektoral, pwoblèm sant tabilasyon nou pa bezwen bagay sa ankò ditou ditou, e pou enspire tout moun konfyans, paske nan fen ane an, fòk gen eleksyon ki fèt anndan peyi Dayiti. Dyaspora a di ou pa pale de krim finansye an, afè lè yo voye kòb pou fanmi yo, yo bay yon pay monnen, epi pou jwenn kòb sa a, se grad divizyon, w ap bezwen prè de 400, 450, 500 dola pou w jwenn 100 dola sa a ankò pou w mete sou sa yo te voye yo, sa bank, sa biwo a ba ou a. Bobby ou gen rezon, byen kontan w di m sa a, fòk peyi a konnen nou fè apeprè 35 sit-in devan bank yo avèk pankat nan men nou pou n te konbat bagay sa a. Afè moun voye kòb yo ann Ayiti, moun nan pral fè yon skanè, yo voye 300 dola ameriken pou li, l al pran l nan Unibank oubyen Sogebank oubyen Capital Bank oubyen Banque Nationale de Crédit, Banque de l'Union Haïtienne. Yo fè moun sa a pran kòb la an goud. E kisa yo fè? Si moun nan bezwen 300 dola tout bon vre, fò l al achte prèske 1000 dola pou mete sou li. 1500 dola. Nan, pou l ba yo 1500 dola ankò, met sou sa yo pay monnen yo ba li a, l ap met 1500 dola sou li pou yo reba l 300 dola moun nan te voye pou li a. Dyaspora, ban m pale, ban m reponn Bobby de sa l di m nan. Ebyen Bob nou wè, nou tèlman lite, nou tèlman fè manifestasyon devan bank yo, yo pa tande nou. Ebyen jodi a, nou kreye pwòp lajan pa nou ki rele Bitgoud. Li diferan de Bitkòb k ap vini de Bank Santral. Tande byen wi peyi an. Bank Santral ap vini tou avèk yon lajan elektwonik ki rele Bitkòb. Nou menm se Bitgoud nou ye. Bank Bitkòb lan li pral o nivo nasyonal, o nivo lokal. Nou menm nou pral o nivo entènasyonal. Ebyen pou nou rezoud tout pwoblèm sa yo Bob ap pale la a, nou a mesye yo pran dola yo. Nou a mesye pran tout lajan yo voye pou nou yo. Nou pa plenyen ankò. Nou pran desizyon pou nou rezoud pwoblèm sa yn fwa pou tout. E sa k fè nou dote peyi an sa n rele yon lajan elektwonik ke lemonn antye gentan apresye, pèp ayisyen apresye. S on fason pou n di tout moun e nou vle sòti nan sa n rele esklavaj finansye, non sèlman pou peyi an, pèp lan, men nou menm tou Leta. Etan done ke yo di pou yo fè lajan pou nou, fò nou gen kafe, fò nou gen kakawo, fòk nou gen pit, fòk nou gen sik, e nou pa ka pwodui bagay sa yo. Yo di si n pa ka pwodui bagay sa yo, yo p ap janm fè lajan pou nou. Senatè, mèsi, mèsi, lè a rive. Dakò. Nou vle sòti nan bagay sa a, yn fwa pou tout. Dakò. Mèsi, senatè Moïse Jean Charles. E sanble pit goud la se yon reyalite. Pwobableman genlè pou pit goud la k fè yo bay senatè anpil sekirite sa yo, pit goud la genlè ap ateri sou. Li pral gen bagay nan men.